tout moun, byenveni sou chanèl la pou yon nouvèl sesyon videyo. Gen de istwa nou konn tande k ap pase nan mond lan, nou konn menm poze tèt nou kesyon èske se yon bagay reyèl oubyen se yon fason y ap fè nou pè. Ebyen an reyalite, genyen anpil ladan yo ki se verite. Ebyen nan videyo jodi a mwen pral eksplike nou istwa yon chinwa ki rele Gao Bidjo ki arive kouvri kò l avèk 1.1 milyon myèl. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la si w fèk dekouvri l pou w pa rate okenn nouvo videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Gao Bingzhou se yon apikiltè chinwa ki aje de 45 an, li te arive kouvri kò l avèk 1.1 milyon myèl, nou panse sa vrèman stipid pa vre? Gao Bingzhou te arive fè sa se pou li te ka antre nan liv de Guinness Rekò a, ki se yon platfòm ki rasanble tout gwo rekò ki fèt nan mond lan. Yon 25 me Gao Bingzhou te arive antre nan de Guinness Rekò a paske li se sèl moun ki te arive atenn rekò sa. Malgre Gao Bingzhou se wa nan bagay sa, li te arive pike plis ke 2000 fwa deja, e tanperati kò Gao Bingzhou atenn 60 degre santigrad. W ap poze tèt ou kesyon poukisa myèl pa antre nan bouch li, ebyen se gras avèk yon sigarèt li t ap fimen ki fè sa pa fèt. Ann swiv videyo sa ansanm avè m. Se la mwen mete yon fen avèk videyo sa ki te pale sou Gao Binjol ki se yon nèg ki te arive kouvri kò l avèk 1.1 milyon myèl. Pa bliye bay videyo sa yon like si w te renmen l, pataje videyo sa pou li te ka rive jwenn plis moun. Babay n ap kwaze nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa.